Yon ansanm de peyi ki regwoupe yo ansanm, oubyen tou nou kapab di, ki siyen yon akò pou kapab fè demand viza pou youn e pou vizite tout rès yo. E youn avantaj ankò w genyen lè w vizite peyi sa yo, ou kapab aplike pou rete travay, ou kapab rete etidye, ou kapab rete fè yon pakèt lòt bagay nan peyi an si ou vle. E peyi sa yo, se yon ansanm de peyi ke lè w ap travay ladan yo, ou fè ti kòb ou pou jere tèt ou e jere fami w e menm fè yon ti ekonomi. Youn nan pi gwo pwoblèm ke w kapab genyen, se lòske ou vizite yon peyi epi yo pa ba w opòtinite pou rete viv ladan l, se sèlman vizite epi retounen lakay ou. Men ansanm de peyi sa yo ke mwen pral site ba ou an la, non sèlman ou ka vizite yo e ou kapab aplike pou viv ladan yo, etidye, fè tout sa ke ou ta vle fè nan peyi sa yo. Men pou gen yon ide, peyi sa yo sitiye yo nan Ewop. Peyi sa yo sitiye nan Ewop, se de sa mwen pral pale ansanm avè w kòman ou kapab pran viza peyi sa yo pou vizite yo san pwoblèm pandan n ap pran yon ti poz, n ap tounen toutalè. Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? Pa bliye, chanèl sa se chanèl Vilbrun Benson, pa bliye abòne avè l, se youn nan fason pou ede m avanse avèk travay la pi devan. E pa neglije tou kite yon kòmantè pou mwen anba videyo an de sa ou manke konprann oubyen ou ta renmen pi klè de eksplikasyon m ap bay yo. Pafwa mwen gen dwa bay yon eksplikasyon ou menm ou gen yon ti dout, ou gen yon ti mit, oubyen ou pa fin konprann vrèman sa m ap di an. Men ou kapab kite yon kòmantè oubyen ou ekri m sou nimewo ki nan paj lan. Pa bliye, lòske ou kòmante, ou jèm, epi ou abòne, envite kèk zanmi w, se youn nan fason pou genyen minit sou telefòn ou. Ann antre nan videyo an pou m kapab eksplike w de ki viza m ap pale. Ebyen jodi an, pou yon rezon pou yon lòt, mwen vin pale de viza Schengen. Gen moun ki pa konnen kisa k viza Schengen lan. Ebyen, jodi an mwen pral eksplike w kisa k viza Schengen lan. Viza Schengen lan se yon ansanm de peyi ki siyen yon akò ki vin fòme yon espas Schengen. Pami peyi sa yo, ou jwenn Otrich, ou jwenn Lapolòy, ou jwenn Laswis, ou jwenn Lafrans, ou jwenn Finland, ou jwenn Ongri, ou jwenn Island, ou jwenn Itali e ou kapab jwenn Grès, Otrich, pou m site ansanm de peyi sa yo pou ou, pou w kapab gen yon ide. Kisa k viza Schengen lan? Un visa Schengen est un visa court séjour qui permet à une personne de voyager dans tous les pays de l'espace Schengen pour une période de 90 jours. Viza Schengen yo ba ou an, ou kapab vizite peyi ki fè pati espas Schengen yo pou yon peryòd de 90 jou. Nan kòmansman videyo a, ou te tande m te di w ke ou kapab itilize viza Schengen lan pou rete travay. Ou kapab itilize viza Schengen lan tou pou etidye. Wi, ou kapab fè sa. Mwen pral eksplike w kòman w ap fè sa. Si tout fwa ou ta vle etidye oubyen travay nan youn nan peyi ki fè pati espas Schengen lan, w ap mande yon viza nasyonal nan peyi ke w ta renmen tou abite an, nan peyi ke w ta renmen viv la. Ou pral fè yon demand viza nasyonal. Ou wè yon opòtinite ke w jwenn. Ay se youn nan premye opòtinite ou kapab jwenn nan yon peyi pou fè yon demand viza nasyonal, aprè w ap fè rès swivi yo. An 2019, yo souzestime ke gen anviwon 15 milyon moun ki itilize viza Schengen lan pou vwayaje. Ou wè gen, ou wè ki kantite moun k ap itilize viza Schengen lan pa rapò de benefis y ap benefisye apwopo de viza Schengen lan. Sa depan. Yo kapab ba w yon viza senp, yo kapab ba w yon viza miltip. M pral eksplike w kounye a ki diferans ki genyen ant viza senp e viza miltip lan. Pou jwenn viza senp lan, Viza senp lan valide depan de nonb de jou ke ou te di ke w pral fè nan espas Schengen lan, oubyen nan fòmilè ou t ap ranpli an. A vle di, konsil lan li menm, l ap ba w yon viza de sa w mande an. Ou di nan fòmilè ke w t ap ranpli an, ou ranpli ke ou pral fè anviwon 90 jou nan peyi an, y ap ba w yon viza pou sèlman 90 jou. Se sa viza senp lan eksplike li menm. Kounye a la mwen te pale w de viza miltip. Viza miltip lan ki sa l ye? Viza miltip lan se yon ansanm de moun ki vwayaje anpil. Tankou, ou se yon gran vwayajè. Ou vwayaje nan anpil peyi, egzanp, ou vwayaje omwen de 5 a 6 peyi deja pou yon ane oudimwens nan plizyè ane. Lè w pral fè demand viza a, Lè w pral fè demand viza sa a, ou prezante paspò w ke ou gentan vizite plis de 5 peyi, 6 peyi. Yo wè se yon gran vwayajè pou ou ye, yo pral ba ou yon viza miltip. Men atansyon! Viza miltip lan, Li la pou 5 an. Se yon viza ki dire 5 an. Y ap ba w yon viza 5 an. Men atansyon! Se vre yo ba w yon viza miltip pou 5 an, san pou otan ke ou pa ka fè 5 an nan peyi an san ke ou pa fè yon demand viza nasyonal. A vle di menm ke yo ba ou viza miltip lan ki dire 5 an, men se pa paske ou kapab fè 5 an ap viv nan peyi an swit an swit san ke ou pa fè yon demand viza nasyonal. Se vre yo ba w viza 5 an, kòman pou fè sa? Yo ba w yon viza 5 an pou w kapab vwayaje nan espas Schengen lan. Viza 5 an sa a, ou kapab vini ou pase yon premye peryòd de 90 jou nan peyi an. Apre w fin fè premye peryòd de 90 jou sa nan peyi an, w ap tounen nan peyi kote ou te ye a, oubyen nan peyi kote nasyonalite w ye an. Mwen fèk sot di w ke si w vle fè plis tan nan peyi an, ou kapab fè yon demand viza nasyonal. Demand viza nasyonal lan pa gen anyen pou wè avèk viza miltip lan. Menm ke viza miltip lan li pou yon peryòd de 5 an. Lè w fin pase premye peryòd de 90 jou sa ou tounen nan peyi w, ou kapab kite 3 a 6 mwa pase ankò, si w vle ou kapab retounen vwayaje nan youn nan peyi ki fè pati espas Schengen lan, san pou otan ke ou pa deranje pèsonalite w. Paske li pa obligatwa lòske yo ba ou viza 5 an an pou fè 5 an ap rete viv nan peyi an san ke ou pa fè yon demand viza nasyonal. Vizite youn nan peyi ki fè pati espas Schengen lan, se yon bèl opòtinite si w ta jwenn li ou mèt kouri sezi l. Wi, ou kapab sezi l. Poukisa mwen di ou te mèt sezi l? Se paske, lòske ou fin gen yon viza Schengen nan men w, ou kapab vizite plizyè lòt peyi ankò ki pa fè pati espas Schengen lan. Pami peyi sa yo, ou jwenn Lemeksik. Lemeksik li menm, li òdone yon moun ki gen yon viza Schengen nan men l, li kapab vizite peyi Meksik alèz san pwoblèm pou moman n ap pale an la. Sa ka rive yo vin pa dakò paske Lemeksik li menm l ap mete anpil aksan sou kòman etranje ap antre lakay li. Men pou le moman n ap pale an la, yon moun ki gen viza ki gen viza Schengen nan men l, li kapab vizite peyi Meksik. Pa bliye lè w vizite peyi Meksik, bon, ou konnen kay Tonton Sam li tou prè w. Bon, la a mwen p ap antre, se pa pou sa mwen t ap fè videyo a. Men, viza Schengen lan li menm, se tout opòtinite sa yo li ofri w ke mwen te vle eksplike w. Youn nan kesyon ke kounye a m konnen ke w pral poze m, Kòman m kapab fè pwosesis viza Schengen lan? Kòman m kapab jwenn yon viza Schengen? Pou jwenn yon viza Schengen, premyèman ou sipoze gen yon paspò ki valide. Sa, mwen pa menm bezwen di w, lòske ou anvi fè touris, ou anvi al vizite, se pa Sendomeng ou prale, paske se sèl Sendomeng Ayisyen pa pran tan yo pou yo fè paspò pou y ale. Ou sipoze gen yon paspò ki valide. Youn nan erè nou toujou fè lòske nou pral fè yon demand viza, ke nou gen yon telefòn nan men nou n ap itilize chak jou, nou pa janm fè yon ti rechèch de peyi nou pral vizite an. Youn nan konsèy ke m pote pou nou, lòske nou fè chwa yon peyi pou n al vizite, rale telefòn ou, monte sou Google, ekri non peyi sa a, epi y ap ba ou tout sa ou gen bezwen pou kapab vizite peyi ke w ta renmen ale an. An Ayiti, nou gen anbasad Frans li menm, ou kapab fè demand viza Schengen lan. Ou kapab fè demand viza Schengen ou an nan anbasad Frans ki Ayiti an. Nan peyi ou ye an, depi peyi an gen anbasad pami peyi sa yo ke m sot site a ki fè pati espas Schengen lan, ou kapab al fè demand viza Schengen ou an ladan l pou al vizite e si w vle aplike pou tou rete viv. Se pa yon bagay ki difisil lòske pou fè yon demand viza. Yon demand viza mande fò ou prepare pou sa. Fòk ou prepare pou demand viza a. Pase si w di w pral fè touris, fò w kapab pwouve ke ou pral fè touris, fò w kapab pwouve ke nan peyi ke w ap viv lan, ou afilye w avèk yon ansanb de biznis oubyen kay, sa vle di ou pwouve ke ou prale vizite peyi an, ou pa pral poze yon pwoblèm pou sosyete peyi sa. Oubyen tou ou pa pral koze yon pwoblèm nan peyi an. A vle di, lòske ou pwouve ke, lòske ou pwouve ke ou kapab tounen nan peyi ke ou rete an, viza ou ap nan men w byen fasil. Men m pa di w ke depi w parèt, y ap ba ou viza san pou otan ke ou pa pwouve kapasite w, ou pa pwouve a kisa w afilye w, se lòske w fin pwouve a kisa ke w afilye w, ou pwouve kapasite w, mwen panse y ap livre w viza a san pou otan ke ou jwenn viza w rapid vit epi w al vizite espas Schengen nan. Pa bliye, espas kòmantè a mwen kite l se pou poze kesyon ke w ta vle an. Lè w kite jèm sou videyo an, se di w di m ke travay lan m ap fè an, li itil ou. Se di w di m ou renmen travay ke m ap fè an. Pa bliye, lè w abòne avèk chanèl lan epi w peze ti klòch notifikasyon an pou chak videyo ke mwen pral lage yo pou kapab jwenn li avan tout moun. Mwen gen anpil lòt peyi ke mwen pral pale de yo, kòman ou kapab pran viza yo byen fasil, e kòman peyi sa yo pa difisil pou vwayaje ladan yo e genyen dokiman legal pou viv tankou moun. Mwen espere ke w al fè demand viza Schengen ou an pou kapab vwayaje san kè sote, san pwoblèm e m ap tou swete w bon vwayaj pandan m ap di w pa bliye pataje videyo sa nan plizyè gwoup, pataje l avèk fanmi w, zanmi w, ou pa janm konnen si yo ta renmen ale vizite youn nan peyi ki fè pati espas Schengen lan. Babay tout moun, n ap kwaze pou yon lòt videyo, a la pwochèn.